Oui, oui. Ya, mon amour. Alors, tu peux te mettre debout pour moi? Ou vle mwen kanpe? Kounye a mwen ale nan peyi chiriji, mwen fè peyi Tunizi, mwen fè chiriji, kounye a mwen gen yon bèl ti bouda. Bebe! Ou gen bouda? Ou gen bouda kounye a, manman? Kounye a mwen gen vrè bouda, byen konstan, byen won. Fon ti kanpe mwen, cheri. Mendel te kraze sa l te genyen. Fon ti kanpe mwen, cheri. Ou vle kanpe? Mendel te kraze sa l te genyen, bebe. Wi, cheri. Lè mwen kanpe, lè mwen kanpe e ou satisfè bouda mwen, ou voye yon ti chaton pou mwen, ou vle? Ya, m ap ba w plis ke chaton, cheri. Plis ke chaton, my love. Voye lion pou mwen. Pwomi, baby, pwomi. Ok, cheri, mwen kanpe, m kanpe. Dakò, cheri. Oh, chiriji a fè l mal wi. Mwen gade. Lè mwen ale fè chiriji la, li gen, li pran anpil grès ki nan tete mwen pou men nan bouda a. Ou wè? Kote, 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 Gen anpil kote, kote, kote w te jwenn tete sa a? Ak te ba w tete a? Ou pa wè tete la? Kote li? E kòlò, e tete nan. Kanpe, m kanpe, kanpe, m kanpe. Men bouda la fè m mal paske m kite nan, nan, mwen rive avantyè la. M pa kapab leve mwen sèl. Prinèl! Prinèl vini! Oh! Mwen rele petite sè mwen, li vini ede pou. Paske bouda la fè l two mal. M pa Oh, laisse-moi, laisse-moi voir ta petite sœur. Ti sè mwen, oh, li pa gen bouda, mwen menm m gen bouda ke li menm. Elle a quel âge? Salut! Salut. Tu as quel âge? Eh, attends, attends, attends. Poukisa ou vle konnen aj ti sè mwen? Non, hey, c'est un bébé, c'est un bébé, c'est un bébé, my love. Crois-moi, c'est un bébé. Li pa, li poko fòme menm. Yeah. Tu parles créole? Non, li pa konprann anyen menm. Tu ne parles pas créole? Non, non. Ok, répète après moi. Ok, vas-y. Langyèm manman ou. Oh, c'est pas bien? Oh, pardon. W ap konprann tout bagay? Tout bagay. Ok. Mwen nan yon bis avè w. Ou gen yon pitit nan men w, epi ou rive yon kote, ou di chofè kanpe pou m pitan m bade. Pa ekri. Sa sa vle di? Kisa vle di bade? Pandan m nan machin nan, sa w byen konnen, ou wè ou konprann avè w, apa al fèmen lak vin la. Oh, m konprann kreyòl men ou ale, ou kouri avè m nan kreyòl. Tande, tande. Pandan w nan machin nan avè m, epi ou gade m, ou di, ah, ou di chofè kanpe pou m pitan m bade. Sa i vle di? Kaka. Gade djòl la, l ap pran pòl kreyòl la. Oh! Ou vle fè kaka? Mwen ki di. Oh, ou vle al fè kaka, se pou rezon sa ou di, chofè la tande mwen al fè bade. Se kaka ou vle fè. Chofè kanpe pou m pitan m bade. Ou bade? Ou fè yon ti kaka? Kòman sa Miela mare tèt li konsa? Sa Miela ap fè la? Yon timoun ap mare mare tèt li mare. Miela pran tèt li mare li. Miela evoke tèt li. Tande, tande. Li gen yon moun ki rele m pou ale jwe, mwen ale, moun sa tande mwen menm. Ok, ok, mi amor. Lè mwen fini, mwen reveni, nou menm, mwen montre bouda mwen, epi. Ok, chérie. Dakò. Dakò, chérie. Ana. Mes amours, al di a Ana ke mwen tande li menm. A tout moun, tout moun ki nan live la, al di a Ana ke Samuella di li tande ou menm veni pou ke ou menm avè l ou pral jwe sou Konya. Ou wè l? Ana, di a Ana, Ana, Ana Laurent. Ana Laurent veni. Se mwen mwen bay bwa kale pou tifi a jodi a. Ana, Ana Laurent. Ana Laurent veni chérie. Mezanmi tout moun ki nan live mwen, rele top 1, top 2 pou mwen silvouplè. Top 1, top 2 pou mwen. Alo Ana. Mwen nan live la veni. Hein, ou nan live, m mèt voye demann pou ou? Voye demann pou mwen, mwen prèt kounye a. Ah, ebyen, ok. Ok, chérie. Mezanmi, mezanmi, nou fè yon ti sipriz pou tifi a. Lè tifi la vini, se bwa kale menm nou bay a tifi la. E pa bwa kale, pa ti bwa kale. Tande, mwen al pran yon ti bidon mwen met nan koko mwen.